pa bezwen enkyete w. Sa gen pou chanje. Sa gen pou chanje. Non, bagay la fè m mal. Bagay la fè m mal paske m pase twòp move moman nan vi m timoun. Bon, men li la. Men a kilè l ap parèt la? E ou menm, kote w t al la? Depi maten m tande depi lè m soti a ou menm ou tou pran pòt la pou ou soti. E nòmal menm pou soti paske ou ankò. Ey, Ebyen kounye a la se ou k granmoun isi a? Pa pale manman w konsa cheri. Ou men, ou ase jèn. Manman w pase anpil mizè pou ou. Ey, ou menm nan fèmen bèk ou la. Oh! Oh! M pi gran pase w wi. Sa m te di w? Kounye a la depi m soti, depi m soti m leve pye m pou e ou gentan leve pye w pou w pran pòt la pou ou. Demwazèl la bat ou wi. Si w pa pran, si w pa pran. Hey! Nan Amerika yo pa leve timoun konsa. Non cheri, non, non, non fò l konprann mwen. Si m pa ba demwazèl sa yon leson nan kay la, li p ap janm respekte m. Depi w wè w leve men w sou mwen la epi m pran. Timoun pa leve konsa. Timoun non sipoze Li p ap janm respekte m si m pa bay yon leson. E wè telefòn nan m p ap janm ba l. Ou pale avè l dabò. Ou pa gen dwa pou leve men nan figi l. Nou pa gen dwa pou leve men sou li. Isit nan Amerika yo pa leve timoun konsa. Ou tande l ap ban m repons toujou? Sa pa ka Ou tande l ap ban m repons toujou? Kite l vin la. Pito sispann. E ou menm nan? Oje, eskize. Eskize m wi. Dat m konnen ou pa danse, ou pa danse, ou pa, m ka di w, ou pa byen avè m. Men, jodi a se moman pa m. Ou wè sa m di w la? Pa touche m M konnen m pa wè. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Konn kòman w ap pale avèk manman w. Manman w ki fè w, li pase anpil mizè pou ou. Kòm m p ap tache w, ok? M pa bezwen konnen. Kòm m p ap tache w. Men ou konnen yon sèl bagay m ap di w? Manman w pase anpil mizè pou ou. Depi nou tou piti, mwen jwenn li l ap pase mizè avè w. E vre. Pou ki moun l ap pase mizè yo? Si l te vle. Nan pozisyon w ye la, se li ki mete w la wi. Ou pa konn sa? Antouka, mwen menm kòm se sòti m t ap sòti sè mwen, bon, m ap oblije sòti, m kite w avèk timoun yo, e ke ak pitit ou. Alò, e pa timoun yo non, men tou senpleman, gade pou wè, konn kòman w ap jere timoun yo, paske m wè yo deja pase mezi wi la. Non, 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 pito w ap tchoul. Depase mezi. Mwen, m pral nan repetisyon legliz la, m ale, paske lè m vini, lè m vini pito, piga m jwenn ou te nan diskisyon avèk manman w ankò tande. Ok? Ou fini? Wi, m fini. Kounya la pito kon sa w degaje nan kay la la. Kounya la manman m pa ka pale avè w. Ou fini ou menm nan? Kòman èske m fini an? Woy! Pa met kòk nan tèt mwen. Hey! Men Vito ap bat manman m nan kay la Jezi. Pou mizè manman m pase avè nou kounya la jounen jodi a la Vito ka fè sa. Mèsi la. M pa bezwen pase mizè ansanm. M sezi. M pa bezwen pase mizè ansanm. Kote m ye la mesye? Oh Bondye, papa, ki mal m fè Bondye pou m ap sibi tout sa yo Bondye? Menm ke m te konn fè moun mal papa, mwen jodi a gade kote m ap dòmi papa, gade eta m mesye. Vòlè vòlè tout rad mwen, sèl sa m rete a vye malèt la papa. Bondye fè yon jan pou mwen non papa. Mete m deyò papa, mete m deyò Bondye. Pou m ta vin pi bon, m vin pi mal. Gen yon solisyon pou nou papa. M ap reflechi pou m wè si m ta chanje. Men w a papa, voye moun sou wout mwen non papa. M ap priye w gras papa, voye moun sou wout mwen Bondye. Pou m wè si m ta jwenn yon benediksyon pou retire m nan sa m ye a papa. Kèt mesye. M vrèman chanje DJ la wi. Kòmsi ke nou pa t konn ansanm. Fè pakèt papye, nou fè wout la ansanm. Isi nou wè malerezman tout pale m pale DJ m pa vle tande. Sèlman fè menm jan nan lari a. Malgre m chache travay pou ti jèn nan pa jwenn pa yon travay. Madanm nan vin fache ansanm avè m, donk m te oblije kòmanse sou mete misk deyò. Paske ti jèn nan vini la, e nou travay, e nou fè. trajè a ansanm, nou vini Etazini, paske ti jèn nan tankou te gen ti jèn nan genlè pa t gen plan nan tèt li. Se nan men monch li rete, so, menm kay pou ti nèg la li pa vle peye. Epi m te pran pwoblèm avè l nan divòs li epi m pa gen plis figi ap aksepte bagay sa yo. Sè mwen dabò m pa konn kote misye ye, sa l fè ak sa l pa fè. Sa vrèman di, misye te vrèman patnè m, men m pa t gen lechwa paske m renmen l, mwen t ap mete l cho. Jezi papa poukisa ou bay pèn sa mizè m pase ak timoun sa yo mizè m pase lave veso kay mwen anndan yon vye chodyè pou jounen jodia pou se sa li la pou vin remèt mwen oh papa poukisa se mwen poukisa se mwen tout mizè sa yo poukisa se mwen m pa gen dòmi nan je m pa gen dòmi nan nwit m pa gen dòmi lajounen nan sèl pou m fè edikasyon timoun mwen pou jounen jodi a pou se sa yo remèt mwen humm papa pa ta banm pèn sa non. Timoun yo pa gen papa se mwen menm kap rete avè yo dèfwa moun ap ranse avèm nan lari a vye jèn gason lè tande yo fin bwè kleren yo fin fimen yap ranse ansanm avèm nan lari a epi pou se jounen jodi a pou se sam resevwa aayy humm mèsi wi lavi mèsi mèsi papa timoun yo te la m panse ke edikasyon sa ti medam yo pa tap genyen non. Humm. Oh manman, kòman sa va? Kòman w ye pitit mwen? Kòman w pase jounen an? Sa va manman, e ou menm? Mwen anfòm wi. Mwen tris depi talè nan mwen pa t la mwen tris. Ok. Pwoblèm yo twòp pou mwen pitit fi m. Men manman ou pa dwe kite sa twòp pou mwen tou non manman. Ou konnen depi w sot ou konsa m ap konsa tou. M ap santi m tris la tou. Aprè lanmò papa nou, pou valè mizè m pase avèk timoun sa yo, pou m fè edikasyon yo. Dèfwa pitit fi m konn leve bokit dlo, m konn lave veso kay madanm pou m fè edikasyon yo. Pou jounen jodi a, pou se sa. Pou se sa bebe pou te ban mwen. Dèfwa m santi m ta fè tèt mwen mal. Wi, m santi m ta fè tèt mwen mal. Pase lè m ap panse avèk edikasyon nou, mizè m pase nan lari, pote kivèt sou tèt mwen, m pa pè solèy, m pa pè lapli. Sèl poukisa pou m fè edikasyon mwen. Jounen jodi a antanke yon timoun 16 an. Gade kòman l ap derespekte m. Bag maryaj mwen, m vann li pou m jwenn pou m fè edikasyon m. Jounen jodi a, pou se sa m resevwa. Manman, m pa dwe ret konsa tou non. Timoun yo, lòt medam yo gen pou yo regrèt sa. Yo pa wè l jodi, yo pa wè l demen, y ap wè l sa kanmenm. E m pa vle w bay tèt ou pwoblèm pou sa tou non. Ou panse se konsa l ap bon pou ou? E de bagay lè w ap touye tèt ou a, lè w touye tèt ou a manman, sa n ap ye nou menm? Franchman pitit fi m bagay la fè m mal paske m pase twòp mizè nan lavi. Jenn gason ap ranse avè m humm sèl pou kisa pou edikasyon timoun yo. Ou wè si se pat pou Jib ki entepe piti ki poko fin chape ki poko ka itil tèt li anyen franchman m tap gentan fè tèt mwen mal. Pa di sa manman, ou pa dwe di wap fè tèt ou mal, e nou menm? E lekòl nou? E ou k pou peye lekòl nou, e ou k pou fè tout bagay. Si nou pa gen youn la kounya la, sa nou pral fè? E ou menm ki pou met manje nan kay la, e ou k ap travay. Bòpè m nan pa twò gen aktivite. Sa w di nou pou nou fè kounya? Ou pa dwe pale konsa non. Non pitit fi m bagay la pote malè anpil. Fò w remake menm piti m ap piti lè m te pi gwo, wè m desann tèlman bagay la pran pwoblèm. M ta konnen ba w pwoblèm, men pa pale de bagay la non. Sa pa fè m byen ditou non. M pa renmen sa. Yon timoun 16 an wi. Avan yè se nan men l te vle met nan kòlèt mwen. Imajine w. M dakò Lito pa gen rezon men e manman nou ye manman. Fòk ou met fanm nan fanm pou bat pou batay a Beto, Beto pa ka bat ou manman. E ou k fè Beto. Si e pat gras a ou menm avèk Bondye nan syèl la avèk gras a papa w ke nanm li repoze an pè. E ou menm ki met Beto sou tè. Beto pa ka pran sa non konsa fòk ou met respè sou Beto. E ou k manman Beto. Nèli deja ale deja, men ok m dakò Nèline ale men Beto fòk ou met yon edikasyon sou Beto, Beto pa ka pran sa bon konsa non. E ou pa ka ap pale de sè Jinelson nou menm tou nou se timoun tou. Dayè nou poko gen fwaye nou poko pran anyen, nou nan kay la toujou. E gras Bondye wi ki fè m ap viv toujou pitit mwen, gras Bondye fè m. Men manman, m al deyò a wi sa. E kote Jidnelson? Li deyò a wi. Rele l pou ou? Ok, rele l pou mwen tanpri pitit fi. Ok manman, pa pase de bagay sa ankò tande manman. Ok pitit fi m, pa gen pwoblèm. Dakò. Ok cheri. Ay Dios mío. Bon, sa bebe Dou ap fè deyò a la? Gade jan m kouche la, li pa rantre vin jwenn mwen? Li rete rete l la deyò a, mwen pou sa l ap regle m pa konn. Antouka, ban m soti m wè sa l ap fè deyò a. Ban m leve m al wè sa l ap regle. Tchay, li ta vin jwenn mwen la. M ta bay ti blag mwen. Antouka, banm ranje rad mwen m soti. Lè manman ap rele w. Pasyante. Pa gen manman. Manman wi manman. Monte kabann nan non pitit. Kòman w ye pitit gason m? M byen. Kòman w te pase jounen an? Byen. Ou anfòm? Wi. Ou te manje? Wi. Kòman w pase jounen lekòl la? Byen. Ou konnen, se travay n ap travay. Ok. Sa w genyen ou tris konsa? Gen anpe bagay pitit gason m, menm de lè m ta esplike w yo ou p ap ka konprann mwen. Paske ou anpe piti toujou. M p ap ka esplike w anpe bagay. Poukisa? Paske ou anpe piti toujou pitit gason m. On sèl bagay, konsantre w sou lekòl ou. Ou tande? Ok. Konsantre w sou lekòl ou pou w kapab yon moun demen. Ou tande pitit gason m? Ok. Paske jodi a ou gen dwa manman w ansanm avè w l ap ba w konsèy. Demen si Dye vle ou p ap jwenn manman w ansanm avè w. Ou tande? Wi. Ou sipoze konsantre w sou lekòl ou, konsantre w sou sa w ap fè. Lè pwofesè ap pale ansanm avè w, toujou koute l. Ou tande? Bat pou kapte nan tèt ou. Ou tande pitit gason m? Wi. Paske demen se ou menm ki pral leve lòt yo atè. Ou tande? Wi. Ok pitit gason m. Te amo. I love you. Ou mèt ale wi. Oh Jezi, bay timoun yo fòs pou yo kapab chanje. Pase m ta renmen lè m ap mache avè yo nan lari an demen pou yo felisite m. Malgre bebe deja ap fè m pran wont, men m konnen ke Senyè w ap chanje lavi yo pou mwen. Tanpri papa, chanje lavi yo pou mwen, ban m fòs ak kouraj pou m ka sipòte. Tanpri Senyè, chanje lavi pitit mwen yo pou mwen, tanpri Senyè, m konnen ke ou pa gen anyen ou pa ka fè, w ap fè l pou mwen. Men sa genyen, m wè w chita la betiz. M anndan, m wè w pa antre vin jwenn mwen. Sa genyen? Kisa genyen? Sa k pase? Mwen jis la, m jis chita la, m santi alèz mwen. Mwen se pa pou yon bagay. Pa di m sa avèk koze DJ a w ap pase. Ah non cheri, sa w di konsa baby? Pa fè sa avè m ak bagay DJ a, yon bagay gentan pase deja, m gentan mete DJ deyò. M pa retounen sou sa ankò cheri. M fin marye. Ban m kouche anndan, ou pa okipe menm. Ou jis chita pou kont ou la, ou pran pòz kòmsi m pa anndan. Non bebe, m jis chita la, m ap santi alèz mwen, la paske m pa vin jwenn ou, m pa vin jwenn ou. Ou prale? Non, mwen pa prale sot mache cheri. Ou bliye. Sa vle di se meprize w meprize? Non, pa meprize, ah, sa bebe. M te jis chita la, epi, talè m t ap pral jwenn ou. M pa fè konsa, m pa gou panse a DJ. Oh, m di pa tounen nan bagay sa, lè mwen panse a DJ a. Sa gentan pase, m gentan mete DJ deyò. Ou konprann? Se pa sa w te vle, ou te vle m mete DJ deyò. M mete DJ deyò. Si wè m ap panse, e pa ak bagay sa m ap panse. Non, paske DJ te bon zanmi w li te, ou ka chita ou sèl, w ap panse avè l. M konnen sa, m konnen DJ se bon patnè m, bon. Lè l va fè erè, bon, m just mete l deyò, m pa tounen sou sa. Ebyen, ok. M dakò. Trape sa. Ou anfòm? Sa w ap fè la? M ap kouche, m kouche m ap dòmi la. M sòti m dòmi. Kòman? E pa sa w panse a. E pa sa w panse a? Non, jis pou nou te ka fè yon ti pale. Fè yon ti blag pou nou ka M sou men, m sou men, m gen lè m rantre. Sa w panse a, e pa sa. E m oblije mete sou mwen. Sa ladan l tou. Cho. E vye po. Ou kounye a, ou mete m sou sa kounye a. Ou sou sa, fason ou ou sou dèyè a sa w ye la. M konnen sa ladan l. M kontan, m kontan lè w vini, sa fè ti bagay ou kapab mwen sou sa fè m plezi. Mèsi. Epi sa n ap fè, n ap antre? Non. Ann al kouche, ou chita la e pa anyen serye w ap regle. Ann al kouche, menm si e pale nou pale. Men se pa anyen, non, se pa anyen ankò. Ou si pa gen anyen dèyè a kouche. Lè n rive, n a wè. Ah, ti fanm cho mesye. Epi e pou. Medam yo, kòman nou ye? Anfòm? Kòman w ye? Poukisa w sanm konsa? Poukisa? Bon, men manman w li menm li pa. Pou dat medam sa yo ap mal fonksyone avèk manman w, li poko janm konprann toujou. Pou l kalme m, pou l kalme tèt li, pou l plase tèt li sou zepòl li. Men non, m dakò li fè twòp bagay, se li menm ki pou te fè l, paske nou pa gen papa. Papa nou mouri deja. Se li menm ki pou fè tout sa k depann de li pou li viv avèk nou. Men kounya lè mwen vin avèk yon bagay de touye tèt li. Se sa k te rete. Si li rive nan touye tèt li fin rive. Dayè manman w ap fè levanjil, manman w konnen byen kisa sa vle di. Hein? Manman w konnen pa gen padon pou moun ki chwazi fè bagay sa. Hein? Lè l fin fè l se lè a l apral repanti. Manman w gen ase kapasite pou l konprann kòman pou l viv avèk nou. E kèlkeswa jan sa ta prezante devan l, li gen kapasite pou l atann avèk tout sa yo. Men poukisa tout bagay sa yo? Mesye, tèt chaje. A bon, sèl sa m konnen, l ap bay tèt li pwoblèm akoz de medam yo jwenn. Kounye a menm Bito, jan Bito ap reyaji avè l la depi lè l fin Pa site non nonm nan bouch ou. Sa pou, sa m gen m pa ka site non nan bouch mwen? Sa non te ye konsa? Depi pou etye pase w. Ah ah. Se sa k verite. E, si, e, kote BG? BG? Li ap benyen anndan wi. Tèt chaje. Ay, Seyè. Mwen menm sòti pou ba moun pwoblèm. Men manman w pa ka ap vin chache bay moun pwoblèm nan Etazini la non. Paske manman w li menm, li deja wè kòman medam yo ap viv. M panse ke fò l ka plase tèt li byen sou zepòl li pou l viv avèk nou. Men nou toujou difisil tou wi. Akoz de Nèlin ki pati a, l pa konn kote l ye. Nèlin pati paske Nèlin granmoun. Nèlin pa di pèseswa moun kote l ale non. Men manman l ye, l ap toujou panse l konsa. M pa gen pwoblèm pou li panse de sa. Men èske se li ki te voye l pati? Menm ke pa li menm, l ap toujou gen yon bagay konsa, l ap toujou santi l. Cheri, ou konnen? Ban m di w yon ti bagay. Al prepare w. E al prepare w pandansetan Bidji ap prepare l pou nou ka sòti, pou n ale sou pak. Ok? Oh, Jezi. Dayè, se vre, e, li osi fasil lè yon moun rive nan kad sa, nan sitiyasyon sa, e ke pou l santi l tris. Men Seyè, pwoteje madanm nan pou mwen wi, pase m pa gen anyen m te ka di ankò. Dayè se ou menm ki premye, ou menm ki dènye, ou menm ki se kòmansman e se ou menm ki lafen. La ou vin pale nan tèt mwen la? Ah chérie. Si manman w ta mouri kounye a kòman w ap santi w alèd de ou menm? Akoz de ou menm. Si l te vle m mouri. E vre? M pa t voye l mouri. Oh papa, ap fini mwen papa. Pinisyon ou ap ban mwen la papa. Si ou vle la papa. Fini mwen nan papa. Paske m pa bon papa, m pa viv la papa. M pa bon seyè, m pa bon papa. Oh senyè. M oblije ale paske fanmi m konnen m byen isi. Gade eta m. Byen, mesye dam, e, men sa k genyen. Jodi a, mwen vini avèk nou la, an absans madanm mwen, an absans lòt demwazèl la tou. Kidonk lòt demwazèl la ki vrèman ap bay pwoblèm nan. E se jis pou n ka fè yon senp ti pale de kòman m wè vi a lakay la. Paske, yow, viv avèk moun pa osi fasil. Men, pa kont, yon manman ki ap pase mizè avèk 2 pitit fi li, se vre, bon, mwen menm m te jwenn yo avèk yo, men, an reyalite, medam yo ta sipoze konn kisa sa vle di yon manman k ap goumen pou fè levasyon 2 pitit fi. M pa pa konnen non. Mwen menm m goumen anpil avè l. Si m ka di l pa goumen avè nou se pi gwo peche. M konprann ke mwen menm m fè anpil pou li. Men akoz de Nerline, ki te pi gran akoz de li kounye a la ki te vin nan nivo li a la. Ann chita la pou n pale papa. La, ap poze la. Ya. Kounye a akoz de li, Vito vin nan eta li a la. Vito pa t konsa anvan. Kounye a la akoz de Nerline, akoz de zanmi l ap frekante, bagay sa yo, kounye a la Vito vin nan pale li menm avèk Vito konsa, Vito vin nan nivo sa. Kounye a la mwen menm, tout jounen l ap fache, li tris, li pa konn sa pou fè ankò mezanmi. Ase pou li. Mwen menm, m p ap ba w manti, m vrèman santi m jennen lakay la. Paske madanm nan santi l pa nan moun. Madanm nan santi l strese. Madanm nan santi, bon, m pa konnen menm. Paske, imajine w, lè w strese konsa, sa ka rann ou fè stroke. Sa ka rann ou fè pi gwo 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 maladi toujou. Menm patwon, sa m te ka di w, demwazèl la, li lakay nou toujou, li poko lakay pa l, sa vle di li sou lòd nou. Konprann? Sa vle di mwen sipoze rele demwazèl la pou n fè yon reyinyon avè l, pou n pale avè l, pou n fè l santi ke sa l ap fè a pa bon. Paske si l gen yon pwoblèm nan lari a, se nou ki pral responsab tout bagay sa. Men se ke si li pale avè l, li p ap konprann. Paske manman m toujou pale avè l e li pa respekte manman m ankò aprè telefòn li an fin pran. Kounya la kòman ou panse li pral respekte l la? Wi, m konprann, men si patwon an la, e matant la ap la, tout moun ap la, n ap pale avè l, m panse ke l ap konprann e l ap tande. E san dekoupe pawòl ou sèvitè, e m panse nòtrejou lè li te sòti madanm mwen te vin pou te swadizan te vin tape l lan, m te fè yon ti manyen l tou piti. M te poze men m sou li pou m te ka pale avè l nan tèm pitit mwen, nan tèm zanmi m. Men m p ap ba w manti, li pa t reponn mwen byen ditou. E sa yo pa fè m byen. Dayè m granmoun. Sa ka rive timoun yo pa pou mwen, men m te ka papa yo. Ou wè sa m di w lan? M pa kab pran desepsyon nan men yon demwazèl konsa. E m p ap ba w manti, si kontinye konsa, li pa chanje, sa ka koz mwen avèk manman li, nou pa ka kontinye. E si m pa t renmen manman l, m pa t ap la toujou, akoz de li. Ou pa ka kite avèk manman poutèt sa. M tande sa w di an, m konprann li tou, men se pa poutèt demwazèl la ou pral kite avèk matant. Ou wè sa tou? Ou wè sa tou? Men non, men. Paske li deja, demwazèl la timoun aktyèlman. Paske li pa granmoun. Men li fè sa l vle. Non. Li gen lespri, li konprann tout bagay. Se nou k pou met prensip sou li. Antouka, m pral eseye, men sòlda, m pa fin di wi non, l ap aksepte a 100 pou 100. Ann eseye pou nou. Ann eseye pale avè l. Men n al mache non. Bon, non, n a pral fè yon ti mache, jisteman. Pou nou wè kòman n ka bay, paske nan fason l ye la, nèg. Poutèt sa nou vini sou plas la la, nou vin fè ti pale an absans yo. Petèt, m pa konnen, si gon bagay ki pou fèt frè m, m panse ke si se volonte Bondye, l ap fèt, men si se pa volonte Bondye, nou pa ka fè anyen. Paske zanmi m, tèt chaje. Manzè a vrèman dejenere papa. Vrèman dejenere. Bon, sa kouman m fè avèk boutèy sa la ankò menm? Kòman m monte san ou a cheri? Jis kontre m avè l. Pou m vin chache w ou di m pou monte. Ou ap kache m yon bagay ou bon moun w ap pale tann dat bouch mwen ou pa janm antre m gen nan m vin chache w. Epi yo ka tande m ap vini ou reponn mwen yon seri de Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Kounya la kote li bezwen fè m rantre anndan an la. Kouche li bezwen kouche wi. Tan l cho. Ti pwomnad lan te vrèman bon wi, m kontan sa wi. Ou konnen, lè mwen ka chita sèlman lakay mwen pou mwen. Ya, fò n pran ti plezi nou tou paske Labib mande sa tou e kò a a nesesite sa. Ya, se sa. Sonje lotrejou m t ap eksplike w de mesye dam nou te rankontre, se sou plas sa la. Oh, ok. Alò, se yon bèl ti kote, sa ka rive pou nou fè jan de rankont sa yo. Oh, li fèt m la, ok. Se sa. Bondye beni nou. Bondye beni nou, sè mezanmi, kòman nou ye? Mwen anfòm wi frè m. Anfòm? Ya. E sèvitè sa m sonje m te kwaze l deja. A wi. Ya m sonje sa, men m santi gen anpil chanjman ki fèt. Wi, gen anpil chanjman. Gras, gras Bondye. Bondye te voye yon moun pou nou. Ya. Alò m kontan sa men, m kontan sa paske m kontan wè w tou wi, paske m sonje, m sonje lè m te sou plas la bagay yo pa t bon pou mwen, ou te vin t ap preche mwen, m te manje, ou te ban m sa, ou konprann sa m di w la. Ya bon, alò nan sans sa tou, bon, m te pale avè w fò w te konprann, paske tout sa ke w ap pase, Ke ou rive gen pasyans, e lafwa, pèseverans. E paske gen de moman difisil w ap pase ke Bondye e ap pwouve kijan kè ou ye. Paske nan lavi ou sipoze pase yon sèten de etap jis pou ka wè grandè Bondye. Yeah. Egzakteman sa w di la, se yon reyalite li ye. E pa yon reyalite non, se reyalite a menm. Paske m sonje bagay yo pa t vle pou mwen menm, menm menm, koz se ki bagay m pa wè devan, m pa wè dèyè. Men Bondye te voye sèvitè sa a ki se patwon m, se li k mete m jan w wè m ye a la, aprè Bondye nan syèl la. Tout glwa pou Bondye, alò m sonje cheri a t ap esplike m kèk bagay, vrèman m kontan sa, dèske ou pa nan lari a ankò e Bondye fè pwovizyon pou ou. Wi, Bondye fè pwovizyon e l pa voye l piti non, l voye l gran, l voye l gwo pwovizyon. Ebyen se sa, dèfwa nou nan yon etap, se kòmsi nou nan yon klas, n ap aprann de enfòmasyon, e ou pa ka al nan yon lòt klas san ke ou pa konpoze, fòk ou pase egzamen an dabò. Kòm etan done m wè ke nou sot legliz osinon nou ta fè yon ti chita tou? Se pase n ap pase vrèman jodi an. Alò kòm nou wè la nou pa ka pa fè yon ti chita, se m kwè se sèvitè Bondye nou ye osi. Alò nou oblije fè yon ti chita pou n pale enpe. Alò sòlda bon. Alò jan m di w lan, m santi m kontan sòlda paske lè ou te nan lari an. E se vre, bon, m pa ka di w m te gen nan men m pou m te ède w, men si w jwenn yon sòlda Bondye mete sou chemen w e ki ède w nan sans sa, bon, alò nou di tout a Jezi. Wi, tout a Jezi, e pandan m rankontre avè w la, e m ap tou mande w eskiz tou, paske m sonje lè w te vin ap ban m pawòl Bondye a, m pa t vle tande w. E ou te jis ban mwen yon bib. Men ou konnen pa rapò avèk mizè, soufrans mwen t ap pran nan lari an, e bib lan, m pa t wè l an premye. M te jis wè manje an premye. M te tire bib la atè, men w ava eskize m pou sa. Nou pa gen pwoblèm sòlda, paske ou konnen, bagay yo se konsa yo toujou ye, prezante konsa. E a mèt fwa tou. E ke ou nan yon move moman kanmenm ou p ap wè Bondye devan w. Paske dèfwa ou konn nan kèk moman difisil e ke lè yon moun se de levanjil petèt l ap vin pale w e ke ou te ka menm goumen avèk moun sa menm si w te kapab. Men kòm Bondye nan amou li, li te mete sou kè m pou m te pale avè w nan sans sa e ou te eseye tande m tou malgre ou t ap fè ridikil, ou te vire do w ale aprè sa m wè w te retounen tou sa. Alò nou di Bondye mèsi lefèt ke li chanje w, li kòmanse men m kwè l ap fè plis pou ou e sèvitè sa ankò e ki ède w la bon. Alò nou di Bondye mèsi pou li tou e l ap beni l plis. Bon monchè, misyon nou se fè byen. Paske pawòl Bondye di fè byen toutotan w kapab, pa janm sispann fè byen. E lesansyèl, ou pa bezwen konnen moun pou fè byen. Pa fè byen avèk moun ki ka jwenn. Chèche moun ki pa gen nan men yo pou ède yo. E sa a se misyon nou sou latè. Alò kòm m wè ke ou byen abiye, kòl, m panse ke nou, bon, byen ke m pa rekonèt ou, m wè w avèk madanm ou, nou sanble deja, e men kanmenm, m panse ke n ap travay pou yon sèl Dye. Ya, egzakteman. Alò, mesye dam, vrèman, sèvitè a pa t janm esplike m sa, men pliske ou fè apwoch la, e m vrèman apresye sa, menn, paske lè w nan lari an, ou pa bezwen konnen, ou pa bezwen gade vizaj yon moun, ou pa bezwen gade kòman moun nan abiye pou w apwoche l, e pou w bay mesaj la. Paske Jezi di nan pawòl li, mache fè disip patou nan mond lan, e moun ki kwè yo, batize yo nan non Papa, Pitit la ak Sentespri a. Alò, se pa paske ou pral gen, ou pral mache avèk yon rivyè oubyen avèk yon pisin pou sa fèt imedyatman, men sa se pawòl, deja nou konnen, Jezi pa, deja, se an parabòl li pale. Alò, m kwè ke ni mwen, ni ou, ni nou tout ki la, nou konnen kisa sa vle di. Alò, misyon nou, se ann travay avan solèy la kouche. Epi se sa l ye, alò n ap fè mesaj la pase e tout kote ke nou kapab, n ap fè l rive kote l ka rive, men Bondye ap pran chaj de rès yo. Kote nou pa ka rive yo, li menm li kapab. E m kontan wè w sèvitè, paske ou konnen lavi an se konsa, fòk ou pase egzamen avan. E fòk ou jwenn yon bon nòt, sa swa ke ou fè mwayèn 3 oubyen mwayèn 9, pou chanje klas la. Alò, Bondye fè pwovizyon an, e m espere trè byento ke ou fè volonte Bondye. Alò, menm ke ou nan wout lan, men ou poko vrèman aksepte. Se lè ou di wi avèk tout ou menm, avèk tout kè ou, tout konviksyon ou, se lè sa ke ou fè volonte Bondye. Bon, m tande konsèy yo, kòm Bondye kòmanse fè, l ap kontinye. E pou mwen, m wè wout la bèl. Wout la dwat e l bèl. Egzakteman. E m panse Bondye ap akonpanye m. Yeah. Alò, mwen menm, m sonje m te di w sa vrèman, paske nan lè ou te nan move moman, m te toujou pale w de Jezi e ke a mèt fwa ou gen pasyans e ke w ap wè grandè Bondye. Paske tout fwa w ap pase yon sèten de move moman, men depi w fè Bondye konfyans, lè Bondye ap chanje w lan, w ap santi ou te nan erè. E a mèt fwa tou nan de move moman, ou wè yon moun se yon bib li fè w kado, e ke se pi gwo byen moun sa te ka fè w kado. Bon, monchè, e bon m reponn pou sèvitè a. Sèvitè a li menm, li poko janm fini toujou. Pitit fi m cheri, kòman w ye? Va byen. Bon, kòman w pale avè m konsa? Kijan m pale avè w? Pa renmen jan w reponn mwen an. Pito m santi se zantray mwen k ap rache, lè w ap pale avè m konsa, pitit fi m. Ban m telefòn mwen. Ou valè mizè m pase avè w, cheri. An mwen te dwe m sa wi. Pou se sa m ap resevwa jwenn jounen jodi a. Men poukisa? O Bondye, sa m fè m ap peye? Menm bag maryaj mwen m vann wi pito m fè edikasyon mwen wi pitit fi m. Paske l pa t enpòtan pou ou. Epi pou jounen jodi a pou se sa m ap resevwa nan men w. Men pito. Ban m telefòn mwen manman m pa vle tande anyen o. O Jezi! Di yon mo pou mwen non Senyè. E sa w te vin di m la? Ou gentan gate san m la wi. Wi se sa m te vin pale avè w. M te panse e te met telefòn nan ou te vin di m ou t ap ban mwen. Non Vito. Ou fè zantray mwen ap rache Vito. M pa renmen jan m pa renmen jan de abitid sa yo. E pa edikasyon sa m te ba w. E ou fè m vin konsa wi. Kisa m fè w konsa? Ou pran telefòn mwen nan men m. Bon Vito sa m fè w pitit fi m? Sa m fè w? Pou yon telefòn w ap ou oblije ap imilye m konsa nan kay la. Hein Vito sa m fè w? Retire mesye a men nan kay la. E mesye ap ba w pwoblèm? M di w Wi l ban m tout pwoblèm. Bon se moun nou jwenn nan lari a pito n ap ede pitit fi m. Bondye di w fè byen tout tan ke w kapab. Al mete l lòt kote m pa vle l isi a. Bon Vito ki kote w wè m gen pou m al mete l? Se yon sèl kay mwen genyen, èske m gen lòt kay pito? M konnen. Bon, alò demwazèl, alò kòm nou t ap pale m potko rive sou ou, m sonje ke m te wè w avèk yon alonj nan tèt ou. Alò m vin pa wè l ankò, tout sa yo m santi se pi bèl chanjman ke ou te kab fè. Paske nan lè m te kwaze w, m te santi alonj lan te vrèman egzajere nan tèt ou, men konnya m santi ke m vrèman fyè de cheve w. Paske tout sa yo, tout sa yo pa fè pati labib lan. Ok. Men ou aksepte Jezi deja? Ok, m kontan sa. Menm ke n ap preche levanjil, nou dwe preche l fizikman, sou aparans nou, fason ke nou abiye. Se pa sèlman n ap di l, men depi sou konpòtman nou, yo dwe wè ke li parèt. Wi, m konn sa. M al legliz tout sa. Ok. Legliz la, se li menm ki pou ede w. Se pi gwo chwa ke ou kapab fè. Wi. Paske legliz lan li menm, se li menm ki pou ede w nan tout sa ke w ap fè. E se li menm ki pou fòme w osi. Alò nan wout ke nou ye a, nou sipoze kenbe l fèm paske e labib di nou moun ki goumen jouk li genyen batay lan, se li menm k ap kouwone. Byen, e alò ke kòm nou prale, alò nou rankontre, nou pa, m pa konn non w, m pa ou menm osi, bon, m pa konnen. Non pa m se Sè Chnayline. Sè Chnayline, anchante. Non pa m se Frè Dyebon Belzens. Frè Dyebon, anchante. Ya. Sèvitè? Sèvitè, ou konnen m deja. Non, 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 non. Sèvitè ou rankontre a menm. Non. Begens, Jérôme. Ok, Begens. Alò, Begens, alò, se yon jwa pou mwen ankò, pou m di w sa ankò, sòlda, paske nan lè m te kwaze w, m te vrèman santi e ou t ap pase yon move moman, men kanmenm, m kwè Bondye ap fè tout. M kwè Bondye ap fè tout. Ok? Yeah. Ok. M espere yon lòt fwa nou rankontre. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm, n a wè yon lòt lè. Bueno, Ebyen, dakò. Avan m ale, non pa nou se frè Kenel. Alò, m kontan pou m te rankontre nou e nou tout n ap fè yon sèl travay, n ap travay pou yon sèl mèt. M panse ke se pa yon mal. N ap kenbe. N ap kenbe. Nou pa dekouraje. Alò, sòlda, bon, alò, jan sèvitè a di ou ede l la, men bon. Alò, m ta swete ou toujou kontinye ede li jiskaske li menm li pran elan pou kò l jis pou l ka fè yon sèten de bagay paske ou konnen moman yo vrèman difisil e ke si ou pa ede moun, alò gon sèten de benediksyon ou p ap jwenn. Men benediksyon pa w lan, e kòm ou ede sèvitè a. M panse ke nan mache nou e de rankont n ap fè osi, m panse ke sèvitè a li menm, li gen dwa pa konnen pou kisa ou fè sa, men m kwè Bondye konnen pou kisa ou fè tout sa yo. Alò se youn nan rezon m apresye w sòlda, malgre nou fè rekonèt, men m vrèman apresye w nan sans sa. An palan de sa cheri, ou pa wè jan patnè a sanble avè w? Alò ou konnen, yon sèl Bondye ki fè nou, m panse ke. Ya nou vrèman sanble. M panse ke si w wè nou sanble, se Bondye ki travay nou. Ya, egzakteman. Papa nou anlè a, nou tout nèt. Kit li te blan, li te nwa, li te jòn, wouj, yon sèl papa. On sèl la nou ye. Sa k koule nan venn mwen an, se li k koule nan venn ou. Sa ka rive. Nou pa menm papa, nou pa menm mè, men tou senpleman, Dye li menm li fè nou. Avèk imaj li, egzakteman. Alò, nou p ap fè plis tan pale. N ap pale, n ap wè yon lòt fwa ankò. Alò, jan bagay yo ye a, nou kontan. M kontan wè w. Ok. Kenbe la. Ok. Dakò. Sòti sa fè nou fè de rankont la ki vrèman ekstraòdinè. Vito, a manman w ap pale konsa. Ki te mele m a manman m ap pale a? Bon ou pale twòp nan menm. Oh Jezi, Vito se mwen menm ou t ap bay kout zoryè a? Humm antoulèka, mèsi lavi. M ap asèpte soufrans yo kòmsi yo te dous. Humm.